Bonswa tout moun, se toujou yon plezi pou nou la pou nou kapab pote pou ou pi gwo show ki genyen nan depatman Nò a, Verite Plis. Ebyen jodi a sou plato a, nou gen ansanm avèk nou yon jèn atis ki gentan fè non l nan endistri a. Ansanm avè l nou pral pale, nou pral konnen plis de li menm, tout sa ke li menm l ap prepare pou fanatik li yo. Bonswa Big Den, sa k ap fèt? Verite Plis nou la nap travay ou konn kòman bagay yo ye ou konn kòman echann ye nap prepare nouvo pwodwi nouvo travay bèl bagay nèt pou nou toujou fè fans yo plezi ou konprann. Ok frèm e jodi a ou okap nan kad yon pwogram e dabitid ou gen tandans ay jwe lòt kote bagay sa yo e ou jwe okap tou deja fon ti pale ansanm avèk piblik la kòman ou konsevwa pèp kapwa lè w ap jwe kòman ou wè fanatik yo bagay sa yo ki diferans ou kapab pote ant lè w ap jwe okap e yon lòt kote menm si w poko jwe nan pwogram jodi a. Bon m kapab kwè Kap Ayisyen se kote m toujou m renmen plis entèreyaksyon ki gen ant mwen menm ansanm avèk piblik la di ou ka konstate sa majorite atis yo toujou renmen vin jwe okap paske moun okap bay atis valè ou konprann sa vle di m toujou santi m nan po m lè m ap jwe okap m toujou kontan lè m ap vin jwe okap tousa ou konprann men se sa. Ok pafètman byen ben M panse ke anpil moun ap tann kesyon sa nan menm. Anpil moun tande w rele Big Den. So, 1, 2, 3, ki bon non w e kote non Big Den lan li menm li soti? Bon non m se Alfred Edenson men Big Den nan son patnè m te ret menm kote avè l ki just rele m Big Den, m pa vrèman konn kòmsi kot Big Den nan soti, m pa vrèman ka bon ide de sa men sèl sa m konnen depi m piti m jwenn y ap rele m Big Den. You know. Ok, e Menm jan w di la ke kisa Big Den fè apa de chante mizik, atis bagay sa yo, paske ou se jèn, sa vle di m panse kanmenm ou gen lòt potansyalite m pa konnen ki lòt aktivite ou regle apa atis? Bon m pa kwè m vrèman gen lòt aktivite ke m regle apa atis men m son etidyan, m ap etidye mizik nan inivèsite CHCL. Ou konprann? A di, e mizik ankò se yon rapò ki genyen ant mizik tou sa, ou konprann? A di aktivite, tout sa m regle menm nan vi m se mizik menm. Ou konprann? Ok, nou konprann pafètman byen. So, m p ap mande w laj ou non, men depi kilè Big Den entegre mouvman sa? Paske kanmenm ou gon karyè. Avan w te pwofesyonèl, sa vle di kanmenm ou te debite yon kote kèlkonk, m pa konnen, 1, 2, 3, fè yon ti pale ansanm avèk nou. Bon, Big Den kòmanse fè mizik depi 2013. M te nan gwoup ak kèk kouzen m, Posse Friends. M kwè e la tout bagay santre. Kote m te rekòd premye mizik mwen ki te rele Trip M ap Trip. Bagay rap state, rap gang, bon bagay, ou konprann? Se konsa Big Den te kòmanse. Ok, si w di bagay rap state, rap gang, kounye a la nou wè fason Big Den vann tèt li a, nou kapab di, gen anpil nèg ki renmen di sa wi, oh a monchè, atis sa, atis a fanm, nèg sikre lo, sa vle di la se diferan de Big Den ou sot esplike nou an. Kisa k koz tandans lan chanje oubyen nou pa konnen? Bon, yon rapè gen anpil potansyalite lakay li. Paske li ekri byen, ou konprann. Otomatikman li gon lòt, e li ka devlope yon lòt rit tankou pou l ap chante alèz, li p ap difisil pou li, ou pa konprann. Mwen, m s on nèg m renmen melodi anpil, se sa ki toujou pote m ale pou m fè jan de mizik sa. Wè egzakteman, tankou lè w ap gad mizik drill m ap fè, ou kapab wè e mwen sèl k ap fè melodic drill an Ayiti, pa gen kenn lòt atis k ap fè melodic drill. Tout nèg ap fè yon lòt drill, mwen m ap fè melodic drill men malerezman m poko janm ka vrèman jwenn sa m chèche a paske ou ka wè gen nèg ki di yo papa, gen nèg ki di yo king, gen nèg ki di yo sesi ou konprann. Men pa kont si gon revolisyon nan drill menm se mwen menm ki fè l paske m chante drill menn. Pa gen kenn atis ki fè l e ki bon m pa konnen kòm Big Den nan s on ansiklopedi bon e nèg yo ka toujou gade tande mizik yo pou yo kapab repwodui men chante drill menm se mwen menm ki vini ak sa an Ayiti. Si w ap gad Bèl Pwazon, m pa kwè gon mizik ki konparab ak Bèl Pwazon nan game nan la aktyèlman. Ou p ap jwenn li. Pa gen gwo vwa menn, e pa sèl gwo vwa. Ah, menm jan piblik la kapab konstate l, e atis la fè anpil djòlè menn. E ou mèt atann sa la, kote ou pale de drill, sèl ou menm ki fè sesi, sèl ou menm ki fè sela. Prepare w, pral gen anpil atak la wi papa. Bon, nou pa pè menn, nou pa pè, nou gentan gen potansyalite deja, nou pa ka pè kenn moun, nou konn ekri, nou konn chante, men nou konprann. Sa vle di, kote pou tèt mwen mete m deyò a, tèt mwen ap mete m deyò, ou konprann. Depi se mizik, tèt mwen ap mete m deyò, kapasite m ap mete m deyò, nou pa ka pè moun menn, ou konprann. Ok frè m, an palan de drill, so gen anpil lòt jèn k ap evolye nan menm domèn ansanm avè w tankou King Street, Jamal Joker, Bourik. Ou se yon atis sèt, men ou menm nan tout atis sa yo, ki preferans ou? Oh, m pa tèlman renmen fè preferans, m pa ka ba w manti. Bon, nèg yo ap degaje yo ase byen e nèg yo vann tèt yo trè byen, sitou King Street. Bon, sèl sa m ka di, felisitasyon pou nèg yo, ou konprann, y ap fè travay pa yo. Mwen menm m ap fè travay pa m, ou konprann, men se sa. A di m pa vrèman ka di w men preferans mwen e tou sa. Sof ke tout moun tande nèg yo, e m tande yo tou. Si gon bagay ke m ka aprann de yo, m aprann li tou, ou konprann. Men m pa vrèman ka di w men preferans mwen. Preferans mwen e Big Dan menn. Alèz. Ok, e nou remake ke Big Dan soti anpil bèl pwojè. Tankou Mwen Renmen w, Bèl Pwazon, La couleur de ça, Nude. Men majorite mizik Big Dan yo se toujou solo. M kwè gen youn ki feat wi. Kisa ki eksplike chwa sa? Èske se petèt atis Big anvi feat ansanm avèk yo, sa poko ka rive fèt oubyen m pa konnen, fon ti pale avè nou, èske w gen pwojè feat k ap vini tou? Eseye tale sa yo pou nou. Bon, m gen pwojè feat k ap vini wi, men m pa pral tèlman kòmsi elabore di w m pral feat a entèl, m pral feat a bagay, ou konprann. Men, gen pwojè k ap vini. Epi feat tou, bon, petèt mizik m feat ak moun yo ka petèt pa tande yo, men m feat, m feat, ou konprann. M feat a César, m feat a Chill MC, ak tan dot atis ankò, ou konprann. Men m gon pwojè m konnen m ap feat ansanm ak Adiza e pwojè konfime m konnen m ap feat ansanm avèk Stevie C, s on bèl atis Trou du Nord, nèg ki gen anpil potansyalite. Ou konprann? Ok, e nou konnen ke lè w entegre yon domèn, li toujou gen anpil difikilte, toujou gen anpil bagay, bagay sa yo. E nenpòt domèn yon nèg ap evolye ladan l, toujou gon modèl, paske chaje pyonye. Kiyès ki te enspire Big Dan fon chwa parèy pou l entegre mizik an swa? E pa kenn tandans non, mizik. Mwen menm, m gon atis akoz de gran frè m, misye toujou renmen misye, akoz de misye m toujou ap tande misye tou. Se Baky, a di Baky, Baky, Baky s on atis, s on moun, e pa, a di antanke moun menm mwen, s on moun m swiv anpil, s on nèg. Si tout fwa kote m ta anvi rive a, m pa gen chans rive la, m ta anvi tankou Baky. Ou konprann? Egzak. Sa vle di w ase klè la wi, fò w ta depase Baky pou w wè ou santi ke ou menm objektif w la i reyalize. Wi, egzakteman. M ka toujou apresye w, m ka toujou renmen sa w ap fè, men pa kont, objektif mwen pi lwen ke w. Byen ke m ka pa konn objektif ou, men objektif mwen ka pi lwen ke pozisyon moun m apresye a yè, ou pa konprann, men se sa. Ok, ou konnen antanke jèn, bagay yo toujou yon ti jan difisil sitou moun k ap viv nan peyi Dayiti, wè sa m di w la. Ki pi gwo difikilte ou menm antanke atis ou retwouve pandan ou lanse karyè w lan? Pwomosyon, pwomosyon, pwomosyon li difisil anpil. Pa egzanp, si w ap gade Bèl Pwazon se pa premye mizik mwen. E se pa premye bèl mizik ke m genyen tou, ou pa konprann. Sa vle di, li tèlman difisil pou montre moun kisa w ap vann ki bon. Menm ke sa w ap fè a bon, depi w pa vrèman gon fan base. Epi ou ka te fon hit, ou ka te fon hit, epi malgre sa ou pa vrèman gon fan base ke w ka prezante pwojè w yo, men ou konprann. Sa vle di, e ankò plis, menm si w ta gen seri de blogè, menm si w ta va rive sou nèg la, menm si se peye w t ap peye l, ou pa ka jwenn li pou, kòmsi pou vann sa w ap vann nan, ou konprann. Sa vle di li vrèman difisil. Sitou pou jèn atis k ap evolye nan Nò, Okap. Si w ap gade dènye tan yo la, ou pa wè atis Okap ankò, man. Sa k te la yo la, sa k pa la yo pa ka, nou pa ka, ou konprann? Li difisil anpil, man. Se pwomosyon, se sèlman sa, man. M ka di ki pi gwo difikilte paske nou gentan gen tout kapasite yo deja, ou konprann? Se sèlman sa, man. Monchè m ta pral antre nan sa wi, sitou ansanm avèk mizik lan, jan w di lan, sa vle di se pa premye mizik Big Dan, men èske m kapab di malerezman, non se pa sa non, sa vle di erezman se li k vin pèmèt plis moun konnen w. E ki pwojè an swa ke Big Dan genyen la ki pral vini? Èske w kapab pataje ansanm avèk gran piblik la tit mizik sa? Fon ti pale ansanm avèk nou. M gen plizyè mizik k ap vini. M wè m gen yon mizik ki rele Sa k te kòmanse a fini la. M gen yon mizik ki rele Bay vag. Tout sa yo se drill. E m gen yon mizik ki rele Renmen san lanmou. M gen mizik ki rele Sitirèz tou e bon bagay. Bon, m kwè n ap gen anpil bèl pwojè dèyè men nou konprann. Gen anpil bèl pwojè n ap travay. Le pli souvan, majorite atis, lè yo, kòman m te kapab di sa, lè yo lage yon mizik oubyen lage yon pwojè, se sa yo viv, se sa k ap pase nan vi yo. Èske, ban m pran egzanp de Bèl Pwazon. Èske Big Dan te viv yon sitiyasyon parèy ki vin koz li vin gon enspirasyon pou l fè yon mizik konsa? Non, pa dirèkteman mwen, ou konprann, men le pli souvan m toujou renmen lè m ap ekri mizik yo pou m gen yon sijè ki gen anndan l mil reyalite. Sa vle di sa m ap eksplike a gen anpil moun k ap viv li. You know, sa vle di, se pa dirèkteman mwen, kòmsi m te ka di w, yon fanm t ap manje lajan m bay. Byen ke m konn bay fè ti labouyi 100 000 goud, 150 000 goud tou, ou konprann. Men li pa vrèman sa, ou konprann, li pa vrèman, kòmsi bagay la pa vrèman santre ke depi m ekri yon bagay fòk se mwen k ap viv li, ou pa konprann. Sa k ap pase akote m enspire m, ou konprann. Pa egzanp, enspirasyon a atis yo pa si limite ke sa, ou pa konprann. Pa egzanp, bagay la pa bezwen rive m. Gen bagay tou, se tankou m te k ap ekri yon istwa, ou konprann. M kreye istwa a, m mete pèsonaj ladan, tou sa, ou konprann. Epi m fè yon bout bagay, man. Egzak. Alèz. 1, 2, 3. M panse ke ou gen anpil bèl souvni. Dayè, ou kòmanse chante depi nan jèn aj ou. Ki pi bèl souvni ou gen antanke atis? Sa, depi w raple w, sa ba w plis fòs. Li di kèt, fò m kontinye goumen, fò m fwape, fò m avanse, bagay sa yo. Wi, egzakteman. Tankou gwo souvni ke m gen menm, bon, on souvni se te, e souvni sa ke m gen an, kòman m te ka di sa? Se pa vrèman yon bèl souvni non, men sa toujou fè m ri, men se tankou se yon blag sa ye tou. Monchè, se premye pwogram ke m t ap jwe nan, kòmsi nan karyè atis lan, m pral di yo deplase yon atis pou ki vin jwe, men sa te nan jèn aj mwen, m te pi piti ke sa toujou. Men pwogram nan, yon pwogram m t al jwe pou 1000 goud. A di, jiskaprezan, nèg ki ta peye 1000 goud nan pwogram nan, misye dwe m 100 dola toujou. Jiskaprezan, ou konprann? A di, sa se yon bagay m toujou ap ri de sa, ap trip de sa, epi m di, a, yon jou fò m gen kouraj m eksplike sa, menn, ou konprann? Byen ke m ka pa ka di w ki chif m ap fè kounye a, ou konprann tou sa, men fò m ka eksplike sa, fò m ka ri nan sa, fò m ka pran plezi nan sa, menn, ou konprann? M kwè se yonn nan pi gwo souvni ke m genyen toujou, menn, ou konprann? Sa make m, se yonn nan bagay ki make m anpil, ou konprann? Ok, menm jan w di la, ou konnen bagay yo se etap yo ye. Bon, wè la, m pral antre nan yon pwen ki vrèman sansib. Plato sa rele Vérité Plus. Sa vle di wè la pa gen manti ladan. Ok. Le pli souvan, depi atis yo al jwe nan lòt vil yo, dayè yo pa nèg Okap, ok. Sa vle di m pa konnen ki planifikasyon ki gentan fèt. Depi nèg yo ale, atis yo al jwe, nèg yo se mete vil a moun yo tèt anba. Nèg yo toujou gen ti fanm yo k ap tann yo, ti mennaj yo, m pa konnen, ti boubout. Èske Big Dan li menm, li gentan gen moun k ap tann li Okap jodi a la? Bon, si se pou moun ap toujou gen moun, ou konprann byen. Sof ke mwen menm, m met prensip pa m nan biznis mwen. Ou konprann? Fanatik mwen ret fanatik mwen. Fanatik mwen pa pou fanm mwen, ou konprann? Fanatik la, gon respè moun nan gen pou ou, se sèlman lè l ap tande w menn. Men otomatikman ou tonbe nan lòt aktivite avè l epi li gentan kòmanse atake biznis ou, tou sa, ou konprann? M pa vrèman, se pa yon bagay m ankouraje mwen menm, ou konprann? Pou nèg ap bay fanatik yo jis paske moun nan apresye w, li renmen w epi ou menm pou ap kraze l pou sa menn, ou konprann? Sa pa nan Big Dan menm, ou konprann? M pa ka ba w manti menn. Alèz, fòk nou mete prensip nan biznis lan. Wè la, nou prèske rive nan fen emisyon an. Men, gen de ti kesyon nou pa ka kite ale konsa menn. Ok. Èske w pare? Wè la, m pral poze yon ti kesyon trè funny. Mete w sou men w paske wè la tout moun ap tann repons lan. Èske w la avè m? Ok. E yon nèg ki gen 32 dan, ki marye ansanm avèk yon mazora. Yo fè yon ti bebe. Konbyen dan ti bebe sa genyen? Bebe pa konn fèt ak dan, bebe a pa gen dan menn. Exact. Ou di m konbyen dan ti bebe a genyen menn. Bebe pa konn fèt ak dan menn. Bebe a pa gen dan. Wè la m dakò ansanm avè w. Sa w di a se pafètman repons lan sa. M kapab di la ou pran m la wi. Ok, e menm jan m di w li a frè m, e nou menm isi a nou pa vin fè bagay anpil tan, se esansyèl yo nou pran. Gen anpil atis k ap evolye nan menm domèn ke w ye an. E m panse ke kanmenm ou kapab di kèt atis sa m ta renmen fè yon kolaborasyon ansanm avè l, m pa konnen. Big Dan an swa, pa rapò a atis, si m ta va site kèk grenn, tankou D-Singer, paske ou konnen lè fanatik yo ap pale, yo toujou, yo menm yo gen pwòp klasman pa yo. Sa vle di nou gen tankou L-One, D-Singer, Mebel Brun. Se pa mande m mande w fè chwa non pou pa konfonn kesyon an. An ou menm, Big Den, kiyès nan atis sa yo ou t ap di kèt, m te ka fè yon bèl kolaborasyon ansanm avè l, m te ka fè yon bèl gòl ansanm avè l? Mebel Brun, Mebel Brun paske Mebel Brun, Mebel Brun, m ap plis alèz ansanm avè Mebel Brun pou nou fè yon bout pwojè, ou konprann? Donk Mebel Brun. Sa vle di la, sou plato a la, ou tou di piblik la i mèt ret tann yon pwojè parèy wi. Bon, m pa pafètman di kòmsi tèl dat m pral gen yon pwojè, men pa etone nou de sa, ou konprann? Paske mwen menm ak atis la, se nou pale anpil, ou konprann, nou toujou pale souvan de mizik tou sa, ou konprann? Men se posib menn, ou konprann? Se posib. Ok, e ou konnen nou pa ka kenbe w twòp, e nou pratikman rive nan fen emisyon an, e ou konnen se pa dènye fwa ke n ap pale. Avan w ale, nou pa konnen ki dènye mesaj ou kapab kite pou fanatik yo. Yon konsèy pou yon jèn k ap gade w la, nou pa konnen. Pale ansanm avèk nou, di tout sa ke w anvi di, n ap tande w. Bon, mwen menm fanatik yo, sa m ap di yo se ke m espere yo kwè plis nan mwen toujou. Ou konprann? E m vle fanatik yo konnen, lè yon atis ap fè mizik, moun k ap tande l yo se avni l yo ye, se espwa l yo ye. Ou konprann? Donk m ap fè fanatik mwen yo konnen yo gen plis enpòtans nan je m toujou ke sa yo panse yo ye a. Ou konprann? A di mwen m wè yo plis toujou ke yon senp fanatik, ou konprann? Paske san yo menm m pa gen biznis, ou konprann? San yo menm m pa gen pwogrè pou mwen, paske se mizik m ap fè. Epi konsèy m ap pot pou jèn yo se pafwa fè ti limite tèt yo nan plezi, ou konprann? Nan plezi epi jere kòman y ap antre nan fi tou sa, eksetera. Epi egzakteman jèn fi yo tou pou yo toujou pwoteje tèt yo, pou yo pa ansent bonè tou sa paske nou wè nou tout wè kòman peyi a ye epi pou yon jèn fi ap ansent prematireman li pa bon pou avni l ou konprann epi pou avni pitit la l pral fè a tou so se sa m ka wè m ka di pou jèn yo ou konprann. Ok tout moun, menm jan nou sot konstate l la nou te gen sou plato a jodi a ansanm avèk nou Big Den e pratikman nou rive nan fen emisyon an. Menm jan w konnen l deja, Verite Plis se cho pa m, cho pa l, cho pa nou tout. E meyè fason ou kapab sipòte sa k ap fèt la se like, abone. Pataje l a yon zanmi w k ap pataje l a yon lòt zanmi l. Sonje sa, Verite Plis se cho pa m, cho pa l, cho pa nou tout. N ap kwaze pou yon lòt pi bèl videyo. Rèd rèd.